Sa m ye la cheri, konsa lakay ou te ye la epi w envite m vin la, m pat janm panse sa. Oh, ou pa ta envite m la. Baby, m pat janm konn sa te konsa non, sinon m tap fè w antre a sandal la. Mesye, gade yon pwoblèm mesye, kounya la, bon sa m pral di la. Antouka, m konn sa m fè. Antouka. Mesye kèt, gad sa vakabon an di m la. Li di m konsa oh, yo te vòlè boksè sou li san yo pa retire pantalon sou li. Konsa tou m te ka kanpe yo vòlè kilòt mwen san yo pa desann pantalon sou mwen oubyen jip. Bonswa demwazèl. Bonswa. Yon ti esplikasyon m ap mande w wi. Wi. Sandal sa kote w achte l? Poukisa kesyon sa? Oh m wè li vrèman bèl men m te gen yon ti zanmi m ki te gen youn konsa. M ta renmen konnen kote w achte l. Dezole, e pa mwen k achte li, mennaj mwen k achte l. Epitou, poukisa ou kanpe m sou wout mwen menm? Poukisa m kanpe w sou wout mwen? Se paske m gen yon zanmi m ki te gen yon sandal konsa. Oh, poutèt sa, sa k fè ou kanpe m sou wout mwen? Wi. Ebyen, konpayi an sèl pou zanmi w lan l fèt? Konpayi a pa. Yon sèl bourik ki leve, ki rele le maten? Non, non, se pa sa, paske m gen yon zanmi m ki gen yon sandal konsa ki pèdi l pa wè l. Epitou, m pa ka nan ti sandal sa avè w, e mennaj mwen ki te achte l. Mwen, m pa konn si l nan konferans avè w. M pa konnen jan l ye a, mwen menm m ap rele l mwen menm pou l di m. Sa derespektan l ye, m pa ka ap mache pou w ap kanpe m nan wout mwen pou w ap poze m kesyon de sandal. Kote m konn mawou la tou, m konn kiyès ki mawou lan tou. M pa konn kiyès ki mawou la, rele mawou lan. Alo? Wi cheri, kote w ye la? M bezwen w wi m anba a rive sou mwen. Wi, kote w ye la? Men yon ba pye mango nan anfas lakay la. M bezwen w, fè rapid vin kote m bezwen w. Sa e derespektan sa, fè rapid. M rele li, m ap tann li pou m konnen kòman fè demwazèl la kanpe m sou. An palan de sa, a w ap ye atè? Ya ou konnen e la m rete. M ap fon ti, yon bagay m pral achte la, m ap mache, ou konnen m nan zòn mwen. Li pa lwen, m ap rive pran l la. Poutèt nan zòn nan yo oblije mache pye atè? Sa pa anyen paske men kay mwen la epi m pa pral achte lwen. Ok. Ey, m sezi pitit. Bon, zanmi w sandal la ye kounye la w oblije ap w ap chache sandal ki nan pye moun. Ya, non, se pa nan pye moun. Se paske m wè sandal la sanble a sandal li an. Ebyen sa e pa sandal li a cheri. Sa pa sandal li an. Ebyen tann mari w vini non cheri. Poukisa w ap pouse kò w konsa? Men m ap tann li menm. Tann mari w vini. M ap tann li menm. E w tann mari w vini wi. E pa plede pouse kò w konsa non. M ap tann li menm. E pou tann mari w vini avan w pale. M ap tann li menm. Tankou sa. Demwazèl sa wè m, li kanpe m kareman, m tande yon sandal nan pye m nan e pou li li ye. Men baby kòman non lari ou kenbe m konsa cheri sak pase. Non fò di m, fò di m, mwen menm m pa ka nan bagay sa, mwen menm m pa ka nan bagay sa, sa e derespektan li ye pou m ap mache pou moun ap vin kanpe m nan lari pou sandal. Cheri a tande, w ap jis mande m esplikasyon, men w pa ka kenbe m konsa non. Ebyen pale, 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 pale. Pale vit a mari w lan wi paske m prese se yon bagay m pral achte. Ebyen pale non, pale, pale pou di m kote pwofesè la. Men ou pa ban m esplikasyon, sa k pase? Demwazèl la wè m, li kanpe m sou wout mwen kareman. Men m pa rekonèt demwazèl la cheri. Ebyen kòman w fè pou l kanpe m sou wout mwen? Tande, jis lè m te achte sandal la pou ou a, se pandan ke m te kanpe, m t ap bwè yon ti byè bagay sa yo, epi m rekonèt patnè a. Jis li di m, m wè l ap pase a sandal yo, se sa l fè. Epi m jis chwazi sa pou ou, m di sa ap bon pou ou, m jis achte l. Kisa? Welele hehey! E sa m te di? Humm. Ou pa wè, ou pa wè, ou nan konfyolo avèl. Cheri, kòman e sa l te. Pale, pale kòman ou fè jwenn sandal la? Atande cheri, fon ti lage m pou m pale. Cheri, m panse pale, pale, pale. Men zen an la, men zen an, zanmi m nan gen lontan l pèdi sandal la. Gen lontan. M gon solisyon. Jis, m ap rele patnè ke m t achte sandal la nan men l lan pou l vin kote nou. Fè sa, Men m twouve sa biza cheri. Ou twouve sa biza? Epi lè patnè w lan vini m pral moutre l kote sandal la pa pou li. E sandal zanmi m li ye. Ou konn kote l te jwenn avè l. Se pa zanmitay mwen, m jis achte yon bagay nan men l. Fè rapid, fè rapid, m pa ka kanpe la ankò. Yo bro, sa k ap fèt? Anfòm wi tchou. Sa w konnen menn? Yeah, m devan menn, èske w ka rejwenn mwen? M gen yon bagay pou m di w. Ebyen ok maestro, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok frè pa m. Chè, Faya sot rele m la. Faya sot rele m la, m pa konn sa l pral di m non mesye. Li sot rele m la, li di m vin kote l, menm kote m te vann ti brasay la. Kèt, an palan mesye, m gon lòt ti brasay la. Lòt ti brasay, m pa konn si misye ap pran l non mesye. Chè, ti machandiz mwen menm. Sa m fè nan bouk la la menm, nan zòn nan la, sa m fè, ti bagay brasay mwen. Oh! Genlè disparèt, e ap bay kle valiz la. Kaka mesye, valiz la genlè gen djab. M pa tap fè l non mwen menm. An bèt wi m tap rive sou li. Ti bagay sa pral vann misye la menm chet. Bèl wi. Konprann? Ti bagay, ti bagay trè trè refraktez menm. Lè m rive a misye kote l la, se dezyèm bras menm. Pa gen bras nan la menm. Ya cheri m twouve sa biza anpil paske m pa ka konprann sa kap fèt la la. M jis lakay mwen mennaj mwen rele m, jan m santi l rele la m twouve sa dwòl paske m santi l gon pwoblèm. Lè m vini m wè yon diskisyon afè de Mesye e sandal paske m bagay konn sa yo. mèt sandal la wi se sak fè ou wè m pale a demwazèl la. Ah bon men misye ap vini. Oh Rastafari Jamaican Jet Levin ak gen ma misye lontan mesye. Poze men poze. Yon ti bas cho la mafya. Jet Levin Jet Talè men se pa pou sa e pa pou sa m rele w la patnè m. Tande tande aprè sa aprè sa n a pale sou sa men. So sa w konnen k pase menm. Tande frè m. Sa w konnen k pase. Ou konnen demwazèl sa e mennaj mwen. Ou sonje bagay la m t achte nan men w, sandal la m t achte nan men w lan? Wi, ou bezwen lòt konsa ankò? Non, tande. Sandal la m t achte nan men w lan, jis m achte sandal la pou madanm mwen. Epi demwazèl sa wè l ap pase, so l ap kesyone l de sandal la, fè anpil pale anpil, rele m, met men nan kòlèt mwen, fè mennaj mwen ap pale lèd avè m. Talè, talè, m pa konprann sa w di m nan. Redi m sa w di m nan ankò. Yeah, jis m panse m pale avè w pou konprann menn. Konprann? Men poukisa w rele m la menm paske M rele w jis pou ban m yon esplikasyon de sandal la paske e nan men w m t achte l. Ou ta renmen konnen enfòmasyon de sandal la? Yeah, paske li di m demwazèl la vini, li jwenn mennaj mwen nan wout, li di m konsa, sandal la l rekonèt li. Monchè, sandal la, e mwen ki fè sandal yo wi frè m. Mwen ki fè yo, m al vann yo. Konn sa m vle di w lan? Men ou sèl pou pa rele Maxine, moun nan pa ka di li wè sandal nan pye madanm ou pou l ap fè reklamasyon sandal. Bon, sa m pa ka konn, m pa ka konnen sa menm. M pa ka konn, bon li, tout moun gen dwa konn mak yo wi frè m. Aah! Fòmil sa e lòt patnè m nan ki te fè l, lòt patnè m nan ki te fè l wi, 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 wi. Kounye a m sonje. Ah, ban m rele misye, ban m rele misye. Men sa m fè pou ou menm, an palan. Yeah! M bezwen konn esplikasyon de sandal la paske demwazèl la pa ka kanpe Mesye m konn mèt sandal la mwen menm mwen konn mèt li se sak fè m pale a demwazèl la mwen m konn mèt li. Sa vle di la ou mete m nan cho menn. Mete w nan cho. M nan cho a mennaj mwen, m nan cho a demwazèl la. Ap mete mennaj mwen cho tou mwen menm. Enben rele moun nan ki ba w vann li an. Sa vle di. Ban m rele, ok, ban m rele, ban m rele. Fè vit rele moun ou an non mesye avan w fè lwa pa lanlangyèt manman w te m la sou w non. Fè rapid! Cheri tande, kalme, paske m santi ou an emosyon la, jis e sak fè m rele patnè a, just pou l vini pou nou kapab rezoud sa. M panse ke ou pa ka pale Men konsa. mesye m pa nan kalme tou non mwen menm nan. M pa nan kalme. Tande cheri, moun nan ap vini, Ebyen m ap tann li cheri, m ap tann li, ou pa bezwen pale anpil m ap tann li, e la m ap fè baay yo jodi a la. Ok. Tout sa nou ap di an la pa entèrese mwen, m li lè pou m deplase la, m pa konn nan bagay sa yo. M pa konn nan bagay sa yo, m ap kanpe nan lari pou moun ap fè m esplikasyon, m pa konn nan bagay sa yo. Pale sa w ap pale a zanmi w lan pou m deplase la. Gade Salmanaza mesye. Ban m rele lòt patnè ki te fè fòmil sa yo, pou l ka vin diskite ansanm avèk nou, paske m pa konn anyen, e vann yo ban m vann. Wè, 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 sa k gen la, sa k gen la? Ou gen yon lòt bras ankò? Non, e pa sa m rele w m di w monchè, ou gen yon lòt bras ankò. Non monchè, non pyèj m pran la wi frè m. Kote w ye la, kote w ye la? Vin kote m kounya, vin kote m kounya anba pye mango a menn. Anba pye mango a, kote n te, nou konn kwaze fasil la menn. Yeah, yeah, fè sa vit wi frè m. Yeah, poukisa w ap mande m kisa menm? Yeah, konseye nasyonal la menm. Fè sa vit man, m ap tann ou. Anben ok, yeah, m ap tann ou, m ap tann ou. Mesye, gad yon tenten mesye, mesye pou m kanpe la toujou? An an, m pa nan bagay sa mwen menm. Ey, cheri, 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 cheri. M pa nan bagay sa mwen menm. Ban m ti pawòl. Ey, teknoloji a tèlman avanse, vòlè tèlman gen taktik pou yo vòlè, cheri. Ou ka anndan lakay ou, men a mòd kontwòl yo gen kontwòl yo pou yo vòlè bagay ou, cheri. Oh shit! Pa ka lage l konsa.